PG. Oh, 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 yeah, yeah. Oh, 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 yeah. M achte dlo pou patwon Dyesèl dlo. E mwen m pa ka bwè ladann tou, pa? Non, non, sa pou bwè paske m pa. Madam, ou genlè gen move jan wi, madam. Madam, tu n'as pas de bonne humeur menm, pa lese, madam. Wè gade, mesye, gade, wè mwen menm m pa ka fè kòlè. M se yon moun doktè di m pa ka fè kòlè. M pa bon, m pa bon. Madam, ou genlè pa gen. Wè, konn sa m vin fè pou ou la, m vin moutre w sa pou fè nan kay la, gade. Tankou seramik sa yo, madam. Gade, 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 ban m di nou, wè, wè, gade, yo nwa. Men pwoblèm nan, m pa ka fè pou, yo nwa. Sa m fè pou yo la? Lè w gen tan w ap pran yon ti twal fab, w ap pase sou yo. Madam, sa vle di menm flè yo tou pou m netwaye flè yo tou? Ban m prezante w lòt dechen. M ba nou travay, lè fini m pral fè pri travay mwen wi madam. Wè sa la, konsa. Fò l toujou klin. Men, men. Louli, louli, louli. Sa e 3 chen yo? Antonietta, Louli, Volkan. Chak kilè pou m benyen yo madam? Volkan, Volkan. Venga, venga. Chak kilè pou m benyen yo? 3 fwa pa semèn. 3 fwa pa semèn madam? Lè chalè a vini e 3 fwa pa jou l ap ye. La w ap met kabann ou an wi. Bon patwòn, m pa konn benyen 3 fwa pa jou epi m pral benyen chen yo 3 fwa pa jou. E pa ou menm non, sa se bagay ki gade w, chen m yo e 3 fwa pa semèn yo benyen. Ann ale. Ann ale m al moutre w ankò. Men pa gen pwoblèm. Tankou ti bagay sa yo, gade, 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 gade yo gentan wouye. Fò w pentire yo. Non, m p ap pentire yo. Ou fin pale pa, ou fin pale patwòn. Kote m ta moutre w la? Patwòn. Chen yo renmen kaka la anpil. Pa kite yon ti kal kaka. Ah, m pa pou pase yo. Oh, m pa pou pase yo. Ebyen, poukisa nou pral fè? Oh, oh. Wè malgre wè dlo a nan tè a, pou yon twal mouye seche. M pa vle. Oh, bon, non tè l ye madam pou m seche dlo a. Woy, oh. Vini, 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 mari. Oh. Oh. E la, sa la madam? Madam, e la, sa n ap fè la? Ah, genlè la pi bon pou dòmi. La e chanm ou. Mon kanape mwen la, wi. Wi, se chanm ou. M a rete mete yon dra pou ou la. E sèl, bon, m fè pi travay mwen. Ou siye pye w, siye pye w. Ou pa gen twòp dlo a kote la, se pou w vin retire bagay nan pye w. Oh, oh, madam. Antre. Pase. Pase, pase, pase. Ou mèt antre, madam. Cheri chita. James antre, vin chita, vin chita James. M mèt antre? Wi, ou mèt antre. Chita la James. Kite bagay la deyò, kite bagay. Chita la James. Non, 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 chita, non, chita la. Chita, mwen chita sou kanape a. Chita. Li ka chita sou kanape a cheri. Ado. Bon James, e finalman, madanm mwen moutre w tout travay yo, pa vre? Wi, men ta femme n'a pas de bonne humeur menm. Ah, m ap jere tout bagay. Bon, m di w, li moutre w tout travay yo, pa vre? Li moutre m tout travay yo, e! Ou renmen travay la? Ah, mwen renmen travay la, mwen renmen travay la. Oh, e ta e travay twòp. E patwon, e depi Ayiti m p ap ba w bon sèvis. Wi, depi Ayiti m konnen w bagay ou toujou trankil, toujou nòmal. Sa se travay pa m, sa se travay pa m wi patwon. Men kounya la menm. E James. Ah cheri, moun nan fout ti apiye sou ou. Sou mwen! Ki pwoblèm ki genyen? Mwen pa gen respè isi a. Ki pwoblèm ou genyen si nèg la fout ti apiye sou ou? Ey, ey, ou konn sa k pase? M pa kole sere avèk chèf la. James, kay la e pou ou tande baz. E pou mwen. Kay pou ou tande patnè. Epi madanm ou ap ban m move jan. Ah okipe w, okipe w. M ap jere tout bagay. Bon m di w pa. Mwen renmen travay la. E ou renmen travay la. 3 bèl chen. E bon zanmi m y ap ye, bon zanmi. E kounya la sa n ap fè la. Bon finalman konbyen kòb ou mande pou travay la menm? Ah, m pa mande anpil kòb pou travay la. 2 milyon pèso. 2 milyon pèso. M pa mande anpil. E sa yon ti travay. Yon ti travay m ap fè 2 milyon m mande pou li. 2 milyon. 2 milyon pèso? Wi, m pa mande anpil kòb pou li. Ah, yon ti travay trap trap 2. Sa fè w mande 2 milyon, ou pa konn kòb isi a, chilyen isi a? Madam. Ou genlè pa konn kòb chilyen. Oh, mwen rabè m fè pou nou. E, e, je sais, si m pa konn nou, men pa poukisa m t ap mande nou. E rabè m fè pou nou. 2 milyon ou mande James? Wi, 2 milyon pèso. 2 milyon wi. 2 millones pesos. Ey, men. Sa se pa ban m di w bagay. Ban m esplike w bagay, ban m kite m esplike. Ban m di w bagay, ou pa konn sa 2 milyon pèso ye? 2 milyon pèso, se nenpòt 2500 dola ameriken li ye wi. 2500 dola ameriken, bagay nou menm nou p ap touche isi a. Nou pa touche kòb sa non, James. An, 2 milyon pèso a, 2000 dola ameriken. Nenpòt 2500, prèske a 3000 dola ameriken wi, James. Wow. M poko fin tèlman alèz avèk kòb Chili an, e sa fè, wè m pa t panse si, eskiz mwen. E kòb nou ye. M pa t panse. Enben kouman, kouman? Bon, mesye, bon, antanke patnè m ou ye, e pitit gason ou ye, bon, sa m ap fè, m ap peye w 250 000 pèso le mwa. 250 000 250 000 pèso le mwa? Wi, cheri, 250 000. 150 000 pèso, mesye. Oh, kijan 150 000 pèso a, madam? 250 000 pèso. Avèk 250 000 pèso. 250 000 pèso m t ap ba li. Oh, M konnen li te pe Ayiti. Zanmitay avèk moun. Li te pe Ayiti, m konnen li konn rann mwen sèvis. Oh bon, mesye a di 250. Bon, èske bon timoun t ap ba mwen tout sèvis? Ou menm ou ki te di 150. E pa se wè m bezwen travay la, oh. Bon, mesye a gentan fin di 250. Ou menm, madanm, ou pa gen bon jan menm, non. Tande, James. Hein? Votre femme n'a pas de bonne humeur. James, ou konnen. Bon, m di w eksplike w. Ou konnen, nan peyi etranje, ou konnen nan peyi etranje. M te lekòl. James, ou konnen e zanmi m ye, pa vre? Moi, j'étais chez les sœurs. Les sœurs de la Lie. Tande, tande, James, ou konnen nan peyi etranje se fanm ki dirije. Ou konprann sa m di w la? Wi, men fò w pale a madanm ou, fò w pale a madanm ou. 150 000 pèso, swa w leve w ale oubyen w rete. 150 000 pèso. M te ka fè tout sa. Sa madanm ou 150 000 pèso e mesye Tande, tande, tande. M ap fè nenpòt tout sa k posib pou ou. Kay la pou ou, men ou konnen nan peyi etranje se fanm ki dirije, gen de bagay m pa ka pran desizyon ladan l. Mwen menm m t ap ba w 250 000 pèso a, li di se 150 000 pèso. Fè l met on 20 000 pèso sou li, fè l met on 20 000 pèso sou li. Si w travay. Se pa sa m p ap benyen, m p ap benyen chen yo 3 fwa pa semèn. M p ap benyen chen yo 3 fwa pa semèn. Mwen ranplase w a benyen ou menm 3 fwa pa semèn. Fè l met on bagay sou li. W a ranplase benyen 150 000 pèso m pale swa mesye a ale oubyen l rete sa m di isi a mwen menm. Èske nou wè m ap pale a dèyè m? Se a bouch mwen m ap pale, se dèyè m bay manti. Èske, ok, bon, m konprann, ba, ok, m pa gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm. Men, anvan, m pa gen pwoblèm. Men, bon, m poze nou de twa kesyon. Ok, m ap tande w. Èske kay isi an gen wifi? Pase m pa viv kote k pa gen wifi. Gen wifi. Gen entènèt? Gen entènèt. Èske televizyon lakay nou m ka al sou YouTube m gad videyo bay ayisyen? Alèz, alèz. Ey, m pa travay mwen. Pa gen pwoblèm, nou mèt fè. Fò m di w kay la e pou ou. Sa travay avè nou, fòk li alèz cheri. Tou met kòd wifi a mwen pase mwen menm. Fòk li alèz, fòk li distrè l tou cheri. Oh madanm. Ban m pale byen serye avè w. M pa pran moun pou anndan kay la, m pran moun pou deyò kay la. Swa w ap travay Oh cheri. Wi, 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 wi. Ah dou. Ou toujou gon Madanm sa pa fouti pat sot ba. Depi wè moun nan te sot ba e konsa. Depi wè moun nan te sot ba e konsa. Oh my. Ou fè desann tèt ou ba konsa e patwon. Ok. Nou fini swa mesye a pran 150 mil pèso swa m pran mesye a pou deyò m pa pran mesye a pou anndan ok. E men ok bon m di w men ke pou met wifi a pou mwen epi kijan mwen m manje 3 fwa pa jou. Kòm li gen fanmi pou l pale ou li te mèt li te bay. Ok ou manje 3 fwa pa jou. Manje 3 fwa pa jou. Ou toujou manje anpil la? Men toujou de menm, toujou de menm, sè mondon. Mwen gen manje. Gen manje. Ok, a kilè m ap kòmanse? A kilè m ap kòmanse travay menm? Ok, bon, m di w a kilè w ap kòmanse travay? M pral gen pwoblèm. Ok, a kilè m ap kòmanse travay? Cheri, bay lè travay la pou mwen. Bay lè travay la pou mwen. Ou pa ka ban m lè travay la, ki fè madanm ou ka ban m lè travay la? Mwen konnen m di w sa, James, se lè m pa ka pran desizyon an. Sa vle di, ou konnen, ou konn bagay nan peyi etranje se fanm ki dirije. W ap kòmanse travay depi a 5 è di maten. 5 è di maten? Oh, jan Chili fè frèt madanm, 5 è di maten pou m ap leve. Repete pou mwen ankò. Se de sa m di w la? 5 è di maten, madanm. Epi tou anvan 5 è di maten, ou ap gentan leve paske chen yo kriye anpil, fò kòmsi w al karese yo pou yo pe, yo fè anpil bri. Donk, sa vle di lè y ap kriye nan nwit. A 1 è, 1 è di maten. An. Pou m leve m al jwe avèk chen yo? Egzakteman. Oh, oh, Dyesèl. Oh patwon. Oh, 1 è di maten pou m al jwe avèk chen. Oh, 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 oh. Pale moun andeyò sa ou pa konn fredi po yo di. Oh, oh, oh. 1 è di maten pou m leve, lè chen ap jape pou m al jwe avè yo. Oh! M ap di w sa, m ap di w sa, e. W ap jere l patwon. Gon ti fenèt, gon ti fenèt bò chanm mwen an. Men a kilè m ap fin travay menm? Se sa m pral di w, an men kite m esplike w, se mwen k ap esplike w. Lè pou dòmi an, m ta pral ba w lè pou dòmi, men p ap bon. Paske menm mwen menm m pa konn ki lè l konn ye. Li konn sa depan, li konn depase lè menm. Pa egzanp, gon ti fenèt ki bat sou chanm mwen, w ap tande l kanmenm. Paske tankou pa egzanp, nou menm avèk Jason nou renmen bay blag, bay blag, bay blag. Kou w wè nou pa bay blag ankò, nou mèt al dòmi. Ey, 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 bon, ok, bon m di nou pawòl. M tande sa nou toulè de. W aplike sa w di yo. Wi, mesye Jason ou konnen m gen respè pou ou. E m kòmanse gen ti respè pou madanm ou. E tankou bon m di nou pawòl. Sa nou, e, on, sa, ok, sa nou bezwen. On jeran nou bezwen oswa on restavèk nou bezwen? Nou ka fè toulè de l ap bon. Men m ta pi vle, mwen pi vle, men jan nou pale la, on restavèk nou bezwen wi. Si tankou se chwa l pou l fè restavèk la, l ap pi bon pou nou. Jan m wè nou pale la, se on restavèk nou bezwen. Non jeran m bezwen, sa e madanm mwen, madanm mwen menm m vin la pou jeran, m pa vin la pou restavèk, m pa vin la pou sentaniz, m pa sentano. Ey madanm, wè, mesye Dyesèl, pale madanm ou wè m vin la, m maledve m frekan. James. M maledve m frekan. Sa sa vle di? M konnen bon timoun ou te depi Ayiti. Ou wè sa m t ap di w la? konn pati sa. M vin la, m vin e pou jeran, m vini, m vin travay. M pa vin la pou restavèk. An men m pa pran restavèk non, m pran yo, m ap travay pou ou. Ok, a kilè w te vle kòmanse, a kilè w te vle fini? Mesye Jesè vin a montre m kote pou m met rad yo. Di madanm ou m maledve m frekan. Ou wè devan m nan la m pap di ou menm ki pou di l li avèk ta bouch. M maledve m frekan. Men cheri li di pou m di w konsa ke li maledve l frekan. Ou nan montre m kote pou m met rad mwen. Ki demen maten m ap kòmanse travay. Si men sa vle fè restavèk ankò m di nou kite men sa fè restavèk. M deyò a m ap tann ou. M pa ka ret nan bagay sa ankò. Cheri m sezi wi. M sezi. Men cheri ou twò di a nèg la wi men. Oh e ou menm ki fè sa tou wi. Men sa plis vini pou restavèk ou gentan di se jeran la gen pou l ka fè. Depi Ayiti la pou nou sèvi cheri mwen twò di avèl. Sa vle di la ou vini la pou mwen pou m peye tandiske restavèk ki te konn fè pou ou. Men m wont ou fè m wont wi cheri. Moun nan se restavèk li konn abitye fè kite moun nan fè restavèk ou gentan ofri l lajan. Ah dèfwa fò sonje se fig ou cheri ou twò bay pwoblèm. M sezi wi gentan fè m pè la wi m tande nan moun fon sèl kote la. M te di m li maledve m pat konnen l te maledve ti bagay non. Men konnen l pa konnen. Ou konn sa m ap fè? L ap pran pòz frekan l la m pral teste. M ap wè si l visye, m ap wè si l vòlè. Premye fwa m ap teste l nan ti kòb m ap mete la, dezyèm fwa m ap teste l nan ti kalman. Bon ide vre, men m pa t konnen l te visye non, petèt m pa konnen. Kòm m konnen m gen kèk tan m pa wè l, li gen dwa konnen. Non fò n teste l. Ok, non fò n teste l. M pral al moutre l kote pou l dòmi. Kote pou l dòmi? Tanpri. M gon ti dra nan mitan l fini mete l pou li, m gen lòt dra m yo ki nèf la pa ba l kouche. Cheri twòp pou cheri. W ap konn jòj, m p ap pè l. Bon, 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 valiz la pou monchè, valiz la bèl. Ann ale. Patwon. Wi, ann ale. Madanm ou. Monchè, cheri, m te tèlman kontan wè w menn. M te tèlman kontan wè w monchè men. Ey, ey, aprè ou menm ki te ka vin travay lakay mwen, m pa t ap pran lòt moun non menn. Ey, kot telefòn nan met kòd wifi a pou mwen wi paske m ap ba w kòd mwen renmen ti Instagram mwen, kab la, mwen renmen TikTok mwen, mwen renmen ti, ki Twitter mwen, ti YouTube mwen. Ok, bon, ann ale, ann ale. Wè, men kabann ou la, men kay ou. Men kote w ap rete, men kanap, men bagay ou la, men tout afè w. Men kouran, ou ka, sa bagay m fè spò, defwa lè w rete, li lou. Ou ka fè spò tout bagay ou. Men, defwa si w pa vle vin manje avè nou, men ou ka fè tout afè w la. Sèvis. Men bagay limyè yo, m pa konn si yo sèvi. Si yo pa sèvi, m aranje yo. M konnen w bon. Eben, bon m bat pa tchaka la, ale, demen maten. Demen maten depi 5 è di, aswè a m pa bezwen al kanpe pou m tann nou lè nou dòmi. Non monchè, ou pa bezwen, ou pa bezwen al tann nou kanpe nou dòmi, di swa ou fèt vini, degaje w, ou manje deja? Manje, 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 m fè pou m pa gonfle. Chai! Oh my God!